yon jenn gason nan tapachula pitit. Se ti kò w yo wè ki bèl, ou byen anfòm, ou byen won, ou bèl timoun. M pa di moun nan pa renmen w non, men èske w konnen moun nan ta renmen w? M pa konnen l, men depi sou jan l parèt, mwen, yon bon moun li ye, yon bon moun. Ou pa kouri di moun nan bon moun, men ou sot di sa la, ou apèn ansanm avèk, ou pa konnen moun isi a se po, jenn gason isi a se po yo gen, po moun yo gen, men yo pa moun vre non Tanou. Lè mwen te ba John kè m pou se konsa li brize m. Aprè ankò li fè m prezante l matant mwen. E si m te rete al prezante l tonton m lan, kisa m t ap fè? Jika te gentan pale m, li te gentan di m jenn gason e konsa l ye. E konsa jenn gason yo ye. E mwen ki te damou l twò fasil. Mi amor. Bon, kounye a la. Bebe. Men, tann dat ou mete m kanpe la. Bebe, w ap annik di m vin kote w, wè cheve m ta wal fè. M kite l pou m vin kote w. Kòman w ye? Ou byen? Ou manje tout bagay oke? Ka di sa wi, men ou konnen, m pa fin oke nèt non. Oke. Sa k pase? E kouzen w lan? Le gangster. Sa l gen ankò? Non, ou konnen m voye big up pou li, fò di l m toujou mande pou li bagay. Non, non, ke m renmen avè w ap byen viv. Non, pa bezwen. Li pa gen entansyon. Kòmsi w ap pale m de byen viv kisa? Epi ban m, pandan w ap pale de byen viv la, kounye a w santi, ou konprann, ou fin chèf, ou pran lari pou ou nèt kounye a. Kisa m fè ankò la, bebe? Ou annik rele m di m vin kote w la rapid, floup, m kite cheve m pou m fè bann bagay, m vini. Kisa m fè ankò? M kontan, m dakò, wi. Lè, aprè lè kouzin nan te fin pale ansanm avè w la, ou te kòmanse byen, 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 byen. Ou non, m pa konnen si w santi w fin mèt kay, ou pa fè menm bagay yo ankò. Kot flè w pote a? Ou te kòmanse ak flè, kot flè an, ou vini la san flè. Men, bon, m pa t nan liy flè ditou non. Se pa fòt mwen, ou konnen si w prensès ou ye, fò m toujou tete w avèk flè. Nòmalman, m konn sa, men m pa t nan liy nan ditou. Yo boss, wè mesaj sa map voyel pou ou la frèm, jis poum kapab fini avèk tout bagay. Ou wè mwen menm frèm, janm te diw sa deja, afè kidnapin nan m pap fè sa menm. Yo, ou konn sa m bezwen fè pou mwen? Bliye nimewo telefòn mwen frèm, ok, se premye bagay wap fè pou mwen. Epi afè w panse ke m pral kenbe zam pou ou, pou map fè, pou map fè vye zak lan m pa nan bagay sa, ok frè a. Tanpri frèm, banm vag, banm vag frèm. Ok pa rele m pa ekri m di yo m pa gen anyen map fè avèw. 4 mesye waw se gad yon kou misye banm an se kou sa misye tap prepare pou mwen ki fè map rele misye nan telefòn map kraze telefòn misye misye pa janm pran telefòn nan konsa kèt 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 depim rat m resi pran nan pèlen. Alò mwen menm Tayson, m fè tout tan sa nan prizon, m arive sòti pou John panse l ka pase m nan tenten. Non monchè, èvè Jan sa p ap pase konsa. Mesye, pou se sa John fè m? Pou jan John te gentan ap fè m bèl pwomès pou tout ti moman nou pase ansanm. Hay! Tchika te pale m wi. Li te gentan di m men kòman, men kòman jèn gason ye, fèt atansyon. M ap aprann lè yo pale m pou m tande. Tanou? Kòman w ye la? Oh. Sa w fè la? Poze, m ap pran ti van. Mesye. Ou pa konn gen abitid chita bò isi a la? M ap pase la m wè la m sezi wi, m di oh. Depi kilè? Pitit o, si m ta pran esplike w sa k pase m Juvens, ou t ap ri m. Ou t ap di m ou te pale m tou wi. Kòman sa? Ah, sa non. Wè la, wè la, m flou. M flou de sa w ap pale a la kounya la. Ou pa ka di m konsa, se yon pwoblèm ki pase w ki koz ou vin chita la pou kò w. E ou ko deja, ou konn bò isi an la? Se pa yon bon zòn li ye. Kòman? Kisa k pase w konsa menm? Ou sonje m te konn ap pale ke lè w t ap pale ansanm avè m, m te di w konsa mwen gen yon ti patnè ke m renmen avè l. Ti patnè pa t janm renmen m vre non. Kòman sa Tanou? Ti patnè a te vini, se voye yo te voye l vin fè plan pou l te akonpli kèk bagay pou l t avè m pou l te ka gen plis fasilite pou l antre lakay mwen. M santi kounye a se mwen k ap fòse w. Bon. Ann kite sa. Nou pa bezwen rive jiske la. M santi w pral di m bonbon an p ap bon pou mwen. Sidneyson, m pral prezante w avèk yon zanmi m. Ou wè zanmi m sa? M tèlman vann ou byen devan l. M tèlman montre w se pi meyè gason ki egziste nan mond lan. Silvouplè pa fè m wont. M gentan di l konsa, ou pa vin wè m pou w pa pot ti kado pou mwen, pou pa ti sesi, pi m montre se pi gwo womantism ki egziste. Silvouplè, fè kou konnen la, al chèche kote w jwenn flè pou vini la. Paske. Kòman, kòman, men kot zanmi w lan? O, o, a vle di egare m ye, m pa konnen w, an m t ap vin avèk zanmi m nan anvan san m pa gentan, san m pa avèti w. Nelson, ou pral chèche flè an. Epitou mwen menm, m pral dèyè zanmi m nan. Kote map vin fè sa Bondye. Fè kou konnen fè Nelson paske se sa map tann. An vle di m pral wont la. Kòman ou panse relasyon se bati sèlman sou sa cheri. Moun nan ap vini wap di konsa a bebe m pat nan wout flè non sa ke m pa pot flè pou ou. Bon konnen fòm trete w map di w bèl ti pawòl devan l. It's ok tout sa w vle fè ap fè men ou pa oblije gen flè. Non zanmi m ap pran m pou foulay, lap pran m pou foulay. Paske m toujou montre l kè m kontan, w ap fè m byen viv. An pati se verite. Non ou pa foulay. Ou pa foulay vrèman. But m ap tcheke. Al tcheke flè a. Ou mèt ale al tcheke flè a. M ap tann ou, m ap ba w andwa m ap ye a. Si e la m ap vin ankò, m ap gentan rele w, m ap rele w. Ou mèt ale. M al tcheke. Pou sa sèlman ou fè m vin la. Oh Bondye. Cheri ale. Mwen m pral tcheke zanmi m nan tande. Non de si e pou sa, m pa fò mache mwen menm. Mesye oh. Li pa mete m kanpe la menn. M ap tann misye menn. Se yon sèvis rapid m bezwen ba misye jere pou mwen la menn. Ou wè mwen menm m pa janm pran trayizon nan men nèg. Bòs la, sa k ap fèt? Monchè. Kote m kanpe la lontan menn, m ap soufri de absans ou nèg. Ou konn jan lari a ye deja menn. Ou konn m pa ka fè bagay yo rapid konsa tou fò n tcheke kò pou n parèt sou ou menn. Sa k regle, sa k regle. Ah monchè, monchè. Yo, ou tèlman mete m kanpe la lontan menn, m tèlman ap pran presyon nan men nèg m te bay jan yon sèvis pou mwen la menn, tèt mwen ap fè m mal menn. Ah, sa vle di ou gon nèg ki blo w. Monchè, nèg sa pa blo l blo m ase menn. Yo, yon ti avadra menn m jwenn nan lari a menn ba l yon ti kokorat menn ba l yon sèvis pou mwen menn. Yo, ou konnen misye rele m nan telefòn la, li di m konsa ke l pa ka jere sèvis la pou mwen menn. Ah monchè, bon ou pa ka bòs menn epi e a nèg sa w ap travay menn. Nèg sa yo met travay pou ou menn. Ou konn sa k pi dwòl la nèg? Misye, tout an avwa m pase nan misye. M lwe machin ba misye. M ba misye lajan menn. M fè frechè pou misye menn. Ah, jounen jodi a la men misye soti pou l blo menn. Sa vle di misye woule nan farin? Ah monchè, bon misye plis ke woule m nan farin nèg. Bon sa pa woule nan farin ankò menn. Yo. Mwen konnen depi w rele m la ou gen bagay mwen m pa bezwen. Yo, rele m rele w la baz mwen m pa nan pil pale ansanm avèk ou. Ou konn sa m bezwen w fè pou misye la menn? M pral ba w adrès misye, m pral moutre w foto, m pral ba w, bon menm telefòn li m ap ba w. M ap ba w baz kote misye baze menn. Sa vle di ou gen misyon mwen la? Misyon m pou ou misye se elimine misye pou mwen. Voye l vin fè plan nan sans ke l renmen w, li vin kontize w epi hey, m poko janm konprann sa k ap pase nan la. Bagay yo twòp. Imajine w, m fin renmen, m fin tèlman fè ti gason sa konfyans, se plan m ap fè pou m mennen l bay tonton m. E m tèlman renmen ti gason an, nou pase pil bèl moman ansanm. Epi l fè m anpil pwomès. Pou l rete pou l vini l di m tout, se on plan yo te voye l vin fè. Mezanmi, mezanmi, m sezi wi. Wè, se sa k gen nan vi a wi Tani. Ou sonje m t ap di sa tou dènyèman. Mwen di konsa Tani, ou konn tout fanmi m. Ou konn ki tip de fanmi ke m soti. E ou konn antre m, ou konn soti m. Menm koulè manje m manje lakay mwen, paske mwen avèk tonton w, se konsa nou ye. Ah Jiven, sa w ap di konsa? Kòman sa m ap di konsa Tani? Gade mwen menm, pòt kè m louvri depi fè sa ou di a. Jiven, Mwaous, voup, m fèmen l. Pèsòn pa gen dwa rantre ladan l ankò. Men m konnen bòs la bagay sa mande lajan menn. Travay sa pa fèt ti kal kòb non. Ou pap gen kòb pou jere m? Ah monchè. Bon, si m ti kokorat la m te jwenn li menn fè tout sa pou li, lwe machin pou li, fè tout bagay pou li menn. E pa, e pa, e pa ou menm pou m pa ta fè sa yo pou li nèg. Ah bon. Ou konnen bòs mwen yo, m konnen m fè dil avèw deja. Sa ki enpòtan pou mwen la baz mwen se jwenn misye plen tèt misye menn. Kòm nou fè dil deja ou konnen m te gen materyèl e ou m te pase yo. M blanch la m pa gen anyen nan menm, m pa konn kòman w fè sa. Yo, tèt frèt. Ou wè manman poul bon a sa a? Li pa janm pa sou mwen frè m. Se sa k fè m te tcheke l nan men w. Sa se manman poul bon ras mwen li ye toujou avèk mwen. Ou tande? Toujou avè, sa se poul grenn mwen. Monchè m ap ba ou l papa. Li la men sof ke pridan avèk li papa. Ou konnen, m konn jan lari a ye deja. Pridan, pridan. M konn jan lari a ye deja frè. Kòb m t ap ba misye a, m ap double kòb pa w la. Paske m bezwen eklate sèvèl misye. Pa eseye pwofite de de sa m ap andire la kounya pou vin pran l tankou feblès mwen. Men non, Tanou m renmen w tout bon vre. Pa pa bliye ke se zanmi tonton m, ou konprann? A ki kè m pral rete m di tonton m ke m avè w? Chak ou di bagay sa a. M konsidere w kòm yon frè pou mwen. Ou konprann? M konsidere w kòm yon frè pou mwen. Se paske m wè m ka zanmi avè w ki fè m ka ap eksplike w sa. Kèt, Tanou, ban m di w byen. Bon mwen menm, m se yon gason ki pa janm bezwen zanmi fi. M ka toujou wè fi a m salye l men pa zanmi l. Paske mwen menm, nòmalman depi m wè fi a m renmen l, m ap kontize l. M pa ka nan kesyon rete zanmi l paske m pa gen talan sa yo mwen menm. Kounye a gade. Kounye a, se ou menm ki chita sou yon plas de sa ke yo fè w, ou vin chita yon kote pou kò w, w ap andire, pa vre? Men kounye a la, ou wè li, ou wè sa k gen nan vi a? Sa vle di, konsekans lan kiyès k ap peye l kounye a? Sa te ka rive tout moun, ou konprann? Sa te ka rive tout moun. Ou mèt ale. Ah ben ok. Ou mèt ale, m ap ba w randevou a nan inè la, ou mèt tcheke pou bras la. Ah ben pa gen danje non. Anben n ap pale. Ya. Ou mèt ret tèt frèt. Tèt frèt. Ya. Yo pa janm pran trayizon nan men nèg. M ap plen sèvèl misye. Jevens, m priye w an gras, m priye w an gras, pa menm ke w ta wè tonton m, pale lòt bagay avè l, pa di l bagay konsa. Bon antouka, m di sa sensèman, m pa garanti w sa non. M tande w, m tande w, m tande w pale men m pa garanti w sa. M pral lakay lan la kounya wi, m pa rete la non. Non m pa t ap kite w la tou, paske rete la pa t ap bon pou ou, paske nan pozisyon m wè w la la, ou pa yon moun ki ka chita sèl pou kò w, ou se yon moun ki bezwen konsèy, e grenn konsèy m ap ba w, panse pou mwen. Wè, m pral di w byen. Ou konn se lanmou k geri lanmou, pa vre? Silvouplè, pa pwofite de feblès mwen. M ap leve. Wi, ok, nou pa gen pwoblèm. M pral al depoze w lakay la paske jan m wè w la la, m p ap ka kite w la pou kò w. M swete w panse pou mwen. Ah, m pa renmen sa non. Ta non, pa fè sa. Panse pou mwen, cheri. Pitit sè m, m pa konnen si nèg la gentan vin tann mwen, m te di li mwen k ap rele li. Zafè, jodi a, apre si w wè nèg sa, m t ap pale w la piti. Machandiz chè a. Ann chita la non. Ann pito n ta chita la pito. Pou ki bò? Nou va chita Nou va chita lòt bò a pito? Wi, paske la m santi la gen twòp bagay. Wi, ok. Ann chita la non pitit. Mezanmi. Kounya la pitit. Bon, kot nèg la ap sòti non, kon twa m nan la, li sou nèg la. Sa kèw cho konsa, pou moun pral prezante yon moun kè m ta dwe cho, kòmsi se yon moun li pral wè premyè fwa. Gade yon moun. E konsa wi lè w damou sè m. Baba ap touye m Jezi. Gade istwa, men aprè sa pitit vin non, ban m ti tèt. Kòman w ye la? M la pitit ou konnen. W ap damou? M ap damou. Ou konnen bagay yo pa fin twò ok pitit. M pa t jwenn kòb la non. Kòb m te di w m ta pral chache a. Enhen, moun nan pa t peye w? Moun nan blo, moun nan wè m ap vini l kache. Rete! Fè zen, ou pa fè zen avè l? Non pitit, ou konnen, m konnen m ka gaye, men sa m pa t gaye non, paske m konnen bò lari l rete pou moun pa twò wè w k ap fè eskandal nan lari pitit. Mi amor. Bebe. Ok, manmi. Ok. E se kiyès? Èl se mon ami. Ah, bebe, ou pa t di mwen t ap gen lòt moun nan ankò. Wi, m te bliye pou m te di w sa. Yeah, bebe, men de tout fason, ou konnen bote w 10 milyon fwa pli briye ke sa. Like, men kanmenm fè l kòm yon jès, manmi. Aksepte l, silteplè. Mèsi, cheri. Yeah, bebe. Chè madam, ou anfòm? Li pa prezante l non, m se Fidnerson, donk, e se mwen menm ki ap sikre ti kè l chak jou. Wi, di m sa, wi, mwen menm se Chika. Ok, Chika, Se yon plezi, wi, paske, bon, m kontan. M felisite w tou, wi, paske zanmi m nan toujou ap pale byen de ou, kòman w ap byen jere l, Non, ou konnen, depi w gon moun bat ou byen jere l, fòde ke l byen pale de ou kanmenm, ou konprann? Monchè se jan w wè m di w lan frè m. M pa janm gen nouvèl sè m ditou. Depi dènye fwa m di w vin pale avè m nan m pa janm konn ki kote l ye. Oh, ni Tanou tou wi. Bonswa wi mesye. E gade non frè m, m ap pale avè w aprè ok. Ok, m ap rele w talè konsa. Respè. Frè m, sa k ap fèt? Anfòm? Anfòm. Kòman m ka ede w silvouplè? Bon, mesye ou pa rekonèt mwen, se mwen menm ki rekonèt ou. Rekonèt mwen? M ap chache w lontan lontan nan vil la. Bon, tout sou Facebook, sou WhatsApp, malgre m konn wè w sou story Tanou, men nan moman li bloke m. Talè, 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 tann mwen. Kisa w di la m pa tande sa w di a? Mwen konn wè w sou story Tanou, e pa w ki tonton Tanou an? Non, poko, gen yon epizòd m rate. Kisa w ye pou Tanou, ou konn wè, ou konn wè, ou konn wè m sou story Tanou an? Mwen se zanmi Tanou, kondisip Tanou. Zanmi Tanou? Kiyès ki ba w Tanou pou zanmi frè m?